Anpil nèg konn pèdi chans yo e sa konn fè vrèman vre, sa konn vrèman tris. Kòman sa? Nèg la rive yon kote, pa egzanp, ou rive nan yon ti fèt, ou di, kèt, gade yon bèl tifi, waw, yo, ou anvi rive, men ou pa konn kòman pou abòde moun sa. Li pa t abòde l, donk, sa di, lè w rive lakay ou la, ou pral di, men, gade yon betiz m fè. Konsa tou, ou te gen dwa rive abòde l epi anyen serye pa tonbe. Ou pa menm pran nimewo menm, ou pa regle anyen serye. Konsa tou ou gen dwa pran kontak la tou epi lè w ekri l li pa sonje. Men, sa k pase? Sa k fè sa menm? Sa k dwe fè sa? Ebyen ban m di w yon bagay. An nou pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ebyen, pa bliye nou menm, se Mizou rete klè. Ebyen, ban m di w zanmi m, sa ka rive ou pran nimewo l se vre, w ale ou pale avèk li, men ou pa rive kapte lespri l. Sa ladan l tou. Pa bliye lè ke ou fenk ap pale avèk yon moun, ou gen 15 segond sèlman pou entèsepte l, kòmsi sa ke m vle di w, pou w kapab kapte lespri moun nan. Pou l kapab swiv ou à la lettre de sa ke w ap di a. Kòman pou kapte atansyon fi sa ou wè pou la premye fra? Ebyen se video sa ke m pote pou ou. Pa bliye abòne, sone ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa janm rate video n ap poste yo. Epi pa bliye kite yon kòmantè pou nou, sa trè enpòtan zanmi m. Kòmsi kòman pou rive sou yon moun kòmsi pou kapte lespri moun sa pou fè fi sa pa janm bliye w. L ale nan machin nan se avèk ou l ap panse jis li rive lakay li. Ou rete nan lespri l. E tou, menm pou premye fwa ke l wè w la, l ap tou gen yon je sou ou, li gitan konprann mesaj ke ou te voye ba li a. Deja, byenveni avèk tout fanatik nou yo, sa se yon plezi a chak fwa ke m wè w anba chanèl sa, ou vin ba nou love la. An nou tounen nan sijè prensipal la. Kòman ke ou pral fè pou make lespri fi a? Imedyatman ke l rive lakay li, li mèt apre 2 jou e li menm menm pou l sonje w e pou l ekri w. Yon bagay ki ka kapte lespri yon moun, se yon bagay ki espesyal. Sa vle di ki yon bagay ki diferan, yon bagay ki pa rive souvan, yon evènman. Men, ann di, èske yon jèn gason ka yon evènman? Men non, ou p ap ka yon evènman. Men kanmenm ou ka trè espesyal. Ou ka etonan e ou ka diferan tou. Sa, mwen kwè li tou esplike tèt li. Nenpòt kote ou ta rankontre fi a, ou pral oblije afiche yon konpòteman ki diferan. Sa vle di kisa? Yon konpòteman ki nòmal. Ou pa sipoze twò frèt. Lè ke ou montre ou se yon nèg ki fème, kòmsi nan sans, non, li p ap bon pou ou. M pa kwè gon fi ki pral renmen kòmsi gen yon nèg ki frèt, kòmsi ki frèt nèt nèt. M pa kwè sa. Ki sounwa, ki pa pale tou sa. Non, m pa kwè gen kèk medam la ki pral asèpte sa. Men, anfen kont tou, ou pa dwe sou moun. Lè w fenk rankontre yon moun, ou pa kouri, kouri al moute sou li konsa. Bon wè, prefere yon nèg frèt ou pa sou moun. E pito w rive yon kote ou kite yon moun ap pale de ou, a ti gason sa pa janm pale, sa l genyen? Olye pou kòmsi pou kèk moun ap trete w, o, sa w genyen ou sou moun konsa? Wè la, ou t ap vrèman santi w pa nan bon sans ou. Oubyen, sa ke w genyen w bat kò w konsa? E sa zanmi m, m garanti w sa ap fè lèd. Yon tan pou ri, yon tan pou bay blag. Yon tan pou serye, kòmsi lè pou pale ou pale, lè pou serye ou serye. Anplis de konpòtman espesyal e etonan sa ou fin afiche, ou pa ka jis rete konsa, ou fin afiche konpòtman w epi w rete w poze w pa pale. Kòmsi ou chita w ap tann fi a rive sou ou, a zanmi, m ap parye kòb avèk ou, w p ap jwenn sa. Si w pa konn kòman pou abòde yon fi, m pwopoze w al vizite chanèl la, ou kapab jwenn videyo ki disponib ki pale de sa ki kòman pou abòde yon fi. E premye bagay, ban m fè yon ti rapèl, mwen sonje ke m te di sa, lè ke w rive yon kote ou fenk wè yon fi, avan ke ou abòde l ou sipoze voye yon sinyal ba li. Kisa ki sinyal kòmsi yon sinyal klè? A zanmi m, se yon rapèl ke m di w m ap fè wi. Ou sipoze moutre fi a li se yon sib li deja. Rete la, fikse l san rete, san kanpe, e jis li menm li tonbe sou ou la, li pral wè ke ou voye yon sinyal klè ba li. Wè la, li gitan konprann mesaj ou vle fè pase a. Wè la, e si w pa rive sou li pou w abòde l, l ap gitan di w konsa, sa ke ou gen ou t ap gade m konsa. A vle di ke, imedyatman fi a wè ke w ap gade l konsa, li menm li gentan ap ranje chita l paske li gitan met nan tèt li w ap rive sou li. Kounye a zanmi m, apre w fin fè 2 zan ap gade fanm nan nan je, ou p ap janm rive sou li? Ha monchè, ou pa ka rete konsa non, ann ale non zanmi. Nou pral mache sou li. Bon, kounye a la, kòman pou nou rive sou li la menm? M te bay yon fason nan videyo sa a, men jodi a la nou pral itilize yon lòt fason enpòtan. Nou prale. W ap avanse trè konfyan, trè kal, san timidite, san ke vwa w pa tranble, epitou avèk yon ti souri sou lèv ou. A zanmi, m pa di w vin ri tankou egare non. Trè detandi, avèk yon ti souri sou lèv ou. Pa bliye l te gentan wè w ap gade l. Imedyatman ke li wè w ap souri ba li, li pwobab tou pou li menm tou li souri ba ou. Sa pral depan de karaktè fi a, paske gen fi ki p ap souri ba ou. Pa bliye tout fi pa menm. Gen fi ou mèt ap souri ba li la, li tèlman pran pòz zuzu, l ap gade w dan di. Konsa tou gen fi ki trè ouvè, kòmsi pandan w ap souri a, li menm tou l ap souri. Men sa pa vle di ou tou bon tou, kapab se karaktè l sa. Gen yon bagay tou ou pa dwe fè. Piga w boukante bonswa oubyen bonjou. Piga w boukante de sa yo. Sa pral depan lè ke ou rive a. Pa bat pou boukante sa yo. Imedyatman ke ou boukante yo, la ou gentan montre ou agonize. Se sak fè tou zanmi map tou diw sa ti konsèy sa toujou itilize salut. Men fason bizarre la. Salut. Lap jis reponn ou epi w di ou anfòm oubyen kòman w ye? Lap di w mwen byen oubyen anfòm. Ou sanble avèk yon moun mwen konn wè kèk kote. E vre mwen menm ki kote? Si m di w ou pap kwè. Kòman m pap kwè a di m? Isi a menm wi m konn wè w. E vre mwen menm wi, epi premye fwa m vin la wi. Epi ou menm ou gen dwa di talè a m sot wè w. A mesye, gade pou nou wè si sa pap fè manzè souri. Wa imajine w kounye a ke w sot wè yon moun, epi ou di l konsa li sanble avèk yon moun, kounye a ki sijè ou sipoze pale ak fi a? Piga ke w rive devan fi a pou w ap pale de ap 15 bagay diferan non lwen de la ti mesye. Ou kòmanse pale de lanmè, ou kòmanse pale de pwason, ou kòmanse pale de avyon, men non mesye sa pa bon. Kounye a la ou pral bezwen pale l de yon sèl sijè. La si w pral pale de feyton, w ap pale de feyton. Si w ap pale de lekòl, ou pral pale de lekòl. Ou pa gen dwa pou w ap pran 5 sijè yon sèl kou. Pa bliye ou bezwen fi a kapte w nan lespri l. Ou bezwen pou trè remakab. Kòman? Fi a ale lakay li, ou rele l, epi l mande w se ki, ou di se entèl. Entèl ki bò? Fò w ka di entèl ou t ap pale tèl kote a, de tèl sijè. La, l ap di w, an, oke. Bon, si ke w tonbe pale de tout lòt bagay, la, ou wè l, sa ou pa gen plas li. Men, imedyatman w ap pale de 50 sijè avèk li la, li pral di w, a, mwen pa sonje moun sa. Ou wè, se nan rezon sa a ki fè ke m di w ou dwe pale l de yon sèl sijè espesifik. Men, kounye a la, fin pale l de yon sijè espesifik, bagay ou pa dwe fè, se pa ale san ke ou pa pran nimewo l. E si ke ou pa konn kòman pou pran kontak la, mwen gen yon videyo ki disponib deja ki sou chanèl la, mwen esplike ki kòman pou pran nimewo fi a. Ok, m ap konseye w al gade videyo sa. Mwen fè videyo sa deja, ou kapab al gade l. Mèsi, rete branche pou yon lòt videyo.